se mashallah. Hey, hold up, I ain't with that. Never try to get his lick back. Pull up, pew, spin back. Pull up, pew, spin back. Dans ce monde, mashallah, t'es pas comme les autres, mashallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. Voye 7, 7, 7, 7. Pou m ka konnen. Ok. Ok, timoun. Non pa mwen se Jean Baptiste Mikeina. Mwen gen 22 zan. Ok? Mwen, m ap viv Los Angeles, California. So, mwen te etidye elektwonik. Èske nou tande m, timoun? Gade anba, nan, w ap wè kote ki di silans lan. Apre sa, w ap wè kote ki make videyo an. Apre sa, w ap wè kote ki make patisipan. Apre sa, w ap wè yon ti kote ki make chat. Kote sa, w ap ka voye mesaj ladan l ban mwen pou m ka konnen si w tande m oubyen si w pa tande m. Ok? Voye di mwen si nou tande mwen, timoun, silvouplè. Ok. N ap tande m kounye a? Nou voye 7, 7, 7, 7 si nou tande mwen kounye a. Paske m gen lè ap pale lontan la, nou pa janm tande m. Tande? Ok, ok, nou tande m kounye a, ok. So, ok. Èske gen moun ki pa rekonèt mwen la? Di m non, si gen moun ki pa rekonèt mwen. Si w pa rekonèt mwen, voye 7 ban mwen pou m ka konnen, ok? Oubyen si w gentan patisipe plizyè fwa nan prezantasyon biznis lan. Ok. So, pou moun ki pa rekonèt mwen yo, non m se Jean Baptiste Mikeina, ok? Mwen gen 22 an, m ap viv Los Angeles, California. So, mwen se yon, kòman yo di sa? Anbasadris MV Senjo, ok? Mwen se anbasadris MV Senjo. Sa vle di, mwen se asosye MV Senjo. So, konpayi an li rele MV Senjo, timoun. Li se sante ansanm avèk richès. Nou tande m? Ok, si nou tande mwen, voye 7 7 7 ban mwen. Ok. So, konpayi a rele MV Senju. Mwen se anbasadris li, jan mwen t ap di nou an. So, konpayi sa, timoun, li se sante ansanm avèk richès. Sa vle di ou pa bezwen soti deyò pou jwenn sante. Nou pa bezwen ale ankenn lòt kote tou pou jwenn richès, paske nou genyen tou de nan MV Senju. Ok? Apre sa, nou genyen tablo sa, timoun, ki genyen kat pati ladan. So, kote ke gen moun se travayè yo ye, konsa tou gen moun tou ki gen pwòp biznis pa yo. Konsa tou gen moun tou k ap fè envèsyon. Konsa tou gen moun ki gen yon sistèm. Nan kat pati sa yo, ki pati ou ye? Ou se yon moun k ap travay, k ap tann pou chèk ou vini chak mwa, oubyen ou se yon moun depi w pa al travay, chèk la gen dwa vini, li vini a mwatye. Yo retire mwatye ladan l. Oubyen tou èske w se yon moun ki gen yon biznis tou, biznis la pa janm ka mache, oubyen paske pa gen vant, oubyen e kòmsi si w ta envèti yon 15 000 dola, so nan yon biznis, ou menm ankò, pou ta ap retire nan kòb pòch ou, pou fè biznis lan mache. Konbyen moun ki gen yon biznis la? Si w gen yon biznis, voye 7 anba mesaj la ban mwen. Sitou, si w pa gen biznis, men ou se yon anplwaye, voye 7 ban mwen. Ok? Nou voye 7, 7, 7 ban mwen anba mesaj la pou m konnen si nou ap tande mwen, timoun. N ap wè kote pou nou voye mesaj yo ban mwen, ok? Apre sa, timoun, nou pral avanse. Ok? Nou genyen de mesye sa yo, ki se Ivan Tapia ansanm avèk, nou pa tande m? Nou tande m kounye a? Nou tande m kounye a? Voye 7 ban mwen si nou tande m, ok? Voye 7 ban mwen si nou tande m, ok? Judeline tande m, ok. Ok. So, ok. So, nou genyen de mesye sa yo ki se David Imoniti ansanm avèk Ivan Tapia. So, timoun, mwen vrèman kontan paske yè mwen te gen chans pou m te rankontre ansanm avèk David Imoniti. So, kote ke m te chita pale ansanm avèk li. So, mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan anpil paske m te gen chans sa. Paske se pa tout moun ki gen chans pou yo bò kote yon moun ki gentan fè plis ke 1 milyon dola. So, men mwen, mwen te gen chans sa e mwen di Bondye mèsi anpil, anpil. E m konnen Bondye ap ban m anpil opòtinite toujou, paske mwen menm fò m al konnen, fò m al rekonèt Ivan Tapia. So, apre sa, timoun, moun sa yo genyen 18 an nan endistri sa. Sa vle di se pa kounye a yo parèt, yo te gentan sou mache a depi avan sa, ok? Apre sa, nou genyen platfòm sa yo anndan antrepriz la, ki se teknoloji, nou gen metaverso, nou gen BNS Rise, nou gen transpò, nou gen edikasyon, nou gen maketin. Ok? Pou ou menm ki ta renmen aprann maketin dijital, nou genyen maketin dijital la nan MV Senjo. Kote ke w ap aprann maketin dijital la, w ap tou mete an pratik pou w kapab fè kòb ansanm avèk li. Paske nou menm nan MV Senjo, kisa nou fè? Mami! Nan MV Senjo, nan MV Senjo, w ap etidye, w ap fè kòb. Se avantaj sa ki genyen. Ok? Apre sa, sa se konsa lè ou ouvè li, ou ouvè klas la, konsa w ap wè chak pati, ok? So, apre sa nou gen metaverso an. Konbyen moun la ki ta renmen fè kòb paske l ap jwe jwèt sou telefòn li? Moun ki konn ap gade videyo jwèt yo. Ou pa ta renmen fè kòb ansanm avèk telefòn nan ki nan men w lan? So, konsa tou, ou gen dwa fè kòb tou ansanm avèk yon kay ki pa pou ou. Ok? Tankou moun ki pa gen kay yo, sa vle di ou pa gen pwoblèm pou antre nan BNS Rise lan, so ki se Airbnb an, kote ke y ap montre w kijan pou mete kay la nan Airbnb e kijan pou kay la ka gen plis moun ki vin vizite l. Konprann? So, nou voye 7 7 7 ban mwen si nou konprann mwen toujou la, timoun. Ok? So, ou gen dwa pa gen kay, men ou gen yon moun ki gen yon kay, ki gen yon kay epi tou, e kòmsi si w gen 3 chanm kay, ou pa fè anyen ansanm avèk 3 chanm kay sa, ou gen dwa mete li nan MV. Ou gen dwa mete li nan Airbnb, timoun. So, men ki jan. Wè nan Airbnb, yo peye w paske ou gen yon talan. Gen plizyè fason ou gen dwa fè kòb anndan Airbnb. Ou gen dwa fè kòb ladan paske ou refere yon moun, ou gen dwa fè kòb ladan tou paske ou mete yon moun. Ou konprann? So, refere yon moun ansanm avèk mete yon moun, se de bagay diferan. So, ou gen dwa mete moun nan nan gwoup ou an. So, paske ou menm ou gentan ap administre yon kay oubyen ou se yon moun ke y ap peye paske ou gen yon talan oubyen paske ou refere Airbnb, ok? So, avèk tou ou gen dwa vin yon koredò dijital tou, kote ke yon moun ki pa gen kay, ou gen dwa ale pale ansanm avèk moun sa, epi tou, ou fè yon kontra ansanm avèk moun sa. Avantaj ki genyen timoun nan MV Senjou, 12 mwa, yo ba ou lisans ou. Ok, yo ba ou lisans ou kote ke tout sa w ap fè nan MV Senjou, ou bezwen lisans ou. Ok, timoun? So, ou bezwen lisans ou. Apre sa, nou gen Turo an li menm ki prèske menm jan ansanm avèk Airbnb, kote ke ou gen dwa pa gen machin, men w ap fè kòb ansanm avèk machin ki pa pou ou, ok? Konbyen moun la ki wè, ki gen yon moun bò kote l la la ki gen yon machin, se mete l mete l la pou pousyè manje l? Hein? Nou voye 7 7 ban mwen. Si w gen yon moun konsa la. Ki gen yon bèl machin la, li kite l pou pousyè manje li. So, kote ke ou gen dwa pran machin sa, ou mete li nan Turo, epi ou menm w ap fè yon lòt travay, machin nan ap travay pou kont li, l ap pote kòb ba ou, epi ou menm w ap fè yon lòt travay. Ou konprann? So, konbyen moun ki ta renmen fè kòb ansanm avèk machin ki pa pou yo? E anplis ankò, timoun, ou pa bezwen, e kòmsi nan nenpòt peyi ou ye, ou kapab fè l. Ou konprann? Nan nenpòt peyi ou ye, ou kapab fè l. Paske lè ou antre nan MV Senjou, nou ba ou klas kijan pou ka jwenn moun ki genyen machin ki p ap fè anyen ansanm avèk yo, oubyen pou jwenn moun ki bezwen mete machin yo nan Turo. Ou konprann? So, apre sa nou genyen finans lan. Pou moun k ap travay, lè yo fin travay, yo pa janm wè kisa yo fè ak kòb la. So, nou genyen finans pou ou. Ou menm ki pa ka jere kòb ou, nou genyen finans pou ou. Ok? Paske lè w antre nan MV Senjo, w ap fè tout kòb sa yo, fò w konn kijan pou jere kòb yo. Ok? Èske nou konprann la toujou? Nou konprann? M mèt ale pi devan? Nou voye 7 7 ban mwen si nou konprann. Apre sa, timoun, nou genyen pati sante an, ki se pwodui yo. Pwodui yo vrèman bon, timoun, yo vrèman efikas nan 30 minit ou santi efè pwodui yo. Ok, se sante, ok, pati sante an sa, ok. Byennèt. Ok. Apre sa, nou genyen pwodui sa yo. Nou genyen krèm la, nou genyen Joint nou genyen pwed la. Krèm la li menm pou kisa li bon? Krèm la bon pou moun ki renmen manje anpil, oubyen ou menm ki toujou renmen manje bagay dous, oubyen ou menm ki gen gwo vant tou, ou gen dwa pran li, paske l ap fè w pèdi pwa, an menm tan w ap pèdi pwa, paske si yon moun pa manje, jan l te, si w te konn manje 4 kiyè diri, ou vin pa manje 4 kiyè diri, ou manje youn edmi. Èske w p ap desann? Hein? Voye 7 7 ban mwen, si nou p ap desann. Enben, se konsa krèm lan ye. Krèm lan, li retire apeti w. Li retire apeti w, lè l fin retire apeti w, li ba ou enèji, li ba ou enèji, epi li pa fè kò w plise, non. Li ede ou. Se kòmsi ou gen dwa anvi manje yon bagay dous, epi ou pran krèm la nan plas bagay dous lan. Tankou gen moun ki sot travay, oubyen yo te gentan manje nan, yo fin manje, epi yo santi yo ta manje ankò, oubyen yon moun ki fin pran kafe, tankou moun ki adik a kafe, yon moun ki renmen pran kafe anpil. So, moun sa yo gen dwa itilize krèm, paske l ap retire l lakay yo. Paske m gen yon dam ki te renmen bwè kafe anpil. So, li rele Maria. So, dam sa, mwen te ba l youn nan krèm yo, epi li t ap pran li. So, paske li te konn pran kafe 3 fwa nan yon jounen. Kounye la, li pran kafe yon sèl fwa. Sèl le maten li pran kafe, timoun. Nou konprann? Paske, ou gen dwa. Ou gen dwa pran krèv la le maten san w pa manje. Lè w pran l san w pa manje, se, gen moun ki renmen fè dayèt. Tankou moun ki renmen fè dayèt yo ta sipoze itilize l anpil paske lè y ap fè dayèt la, yo santi yo grangou anpil, tout kò yo ap tranble. Hein? Pa gen moun ki renmen fè dayèt la? Pa gen moun ki renmen fè dayèt la? Èske gen moun ki renmen fè dayèt la? Si gen moun ki renmen fè dayèt, voye 7 7 ban mwen anba mesaj la. Ok? So, apre sa nou gen Dreaming nan, nou gen Empowered la. Empowered la li menm li bon pou moun k ap fè egzèsis oubyen moun ki fin dòmi epi lè yo leve tèt yo ap fè yo mal, kò yo ap fè yo mal. Moun sa yo gen dwa itilize Empowered la. Moun ki ka itilize Dreaming nan se moun ki pa ka dòmi lè aswè. Depi w pa ka dòmi lè aswè, ou gen dwa pran Dreaming nan paske l ap ede w anpil. Avantaj ki genyen nan pwodui yo timoun, yo pa gen bagay bèt ladan yo, e anplis ankò, yo be, e, so, mommy, ¿qué quieres? Ay, sorry timoun. So, apre sa, nou gen Vision nan. Vision nan bon pou moun ki gen pwoblèm nan zye. Èske si yon moun ansent pa ka dòmi, li ka pran l? E, pou yon moun ansent ta pran l, fò ou ta mande doktè ou, ok? Ou fò ta mande doktè ou paske m pa ka di w pran l konsa, ok? Paske se yon ti bebe w ap pote. Tande boubou? So, apre sa nou gen Vision nan ki bon pou zye. Moun ki malad nan zye, moun ki gen zye grate, moun ki pa ka gade limyè, ok? Apre sa nou gen Bifit lan tou. Bifit la bon pou tout manman ki fin akouche, ki gen grès, ok, ki rete yon rès vant. Moun sa yo gen dwa itilize Bifit lan paske fòseman pou kisa li la, li bon pou retire grès, ok? Grès. E kòmsi ou ta pran Bifit la ansanm avèk krèv la ansanm, ou gen de bonm nan men w, pou byen di w. Ou gen de bonm. Paske, krèv la li menm l ap retire apeti w konplètman, l ap fè w pèdi pwa, epi tou, Bifit la li menm, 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 l ap aktive metabolis ou pou l retire grès yo. Ou konprann? Si nou konprann mwen, voye 7 7 ban mwen. Ok, apre sa nou gen Forever Young nan, ki bon pou moun ki gen po plise. Tankou ou menm si w gen po plise, ou bezwen li. Ou gen po plise, ou gen mak pitit, ou gen varis, ou bezwen li. Po, e kòmsi w ta gen po nwè, e kòmsi, tankou si po w gate, ou konprann? Gen moun ki malad, ki fè maladi po, bagay sa. Moun sa yo gen dwa itilize li. Ok? Tankou moun kam yo, moun ki ka itilize kam, se moun ki fè ipètansyon, moun ki toujou ap panse, moun ki strese, ou gen dwa pran kam nan. L ap ede w anpil. L ap retire strès yo lakay ou. L ap fè w, l ap fè w, e kòmsi l ap kalme w. Se kòmsi se yon kalman li ye li menm. Ok? So, apre sa, timoun, nou genyen Alife lan. Nou genyen Alife la ki se yon pwodui ki vrèman gou, se yon ji li ye, timoun. So, kote ke ou ka pran li, ou ka pran l 3 fwa nan yon jounen, ok? Ou gen dwa pran l 3 fwa nan yon jounen. E lè pwodui sa vini, li tou vini ansanm avèk yon boutèy dlo, ki se dlo MV Senju, ok? So, apre sa, pwodui sa li bon pou moun, li gen yon bagay ki rele maka ladan l. Li gen yon bagay ki rele maka, apre sa li gen pwason, li gen anpil, anpil bagay ladan l. So, poukisa li bon espesyalman? Li bon, li retire apeti moun. Li ba w enèji, ok? Li ba w enèji, si w gen zo w k ap fè w mal tou, li bon pou ou. Apre sa tou, si w gen moun ki pa ka kanpe, so, nan, tankou nan pati seksyèl la. So, si w gen moun ki pa ka ba w bon sèvis tou, ou gen dwa ba li l, l ap ede li anpil, ok? Sa vle di gason ki pa ka ba anyen yo, yo gen dwa itilize Alife lan, ok? Yo gen dwa itilize li, se menm jan fi gen dwa itilize li tou, ok? Apre sa, timoun, m prale ansanm avèk nou nan pati, nan mache Forex la. Mache sa, se li menm k ap move anpil lajan nan moman. Kote ke, ansanm avèk telefòn ki nan men w lan, kote ke ansanm avèk telefòn ki nan men w lan, ou gen dwa pase dwèt ou epi tou w ap fè kòb. Ok, timoun? Konbyen moun la ki ta renmen ap fè kòb otomatik? Nou voye 7 7 ban mwen. Konbyen moun la ki ta renmen fè kòb otomatik ansanm avèk telefòn ki nan men l lan? Hey Judeline. So, depi ou anvi fè kòb otomatik ansanm avèk telefòn ki nan men w lan, so, se aplikasyon MV Senjou an ou bezwen avèk kou MV Senjou an ou bezwen, ok? Pou ka konekte broker an ansanm avèk aplikasyon an, paske se broker MV Senjou an k ap bay moun kòb nan moman an, ok? Mache Forex sa, timoun. So, li gen anpil, anpil, anpil kòb ladan nan moman an la. E tout moun ap kouri dèyè mache Forex sa. Paske mwen, depi lè MV Senjou genyen pati kripto an, pati Forex sa, se moun ap antre la nan MV Senjou an foul. An foul. Si n ap gade, si nou toujou ap gade estati m, nou ka wè m toujou ap mete moun k ap antre nan MV Senjou yo. Paske moun yo antre an foul, an foul, an foul. Poukisa pou yo vini nan otomatik, pou yo vini nan bagay lè sinyal la tonbe epi tou pou ka pase mete, mete sen, mete san, kòman yo di, e kòmsi se yon peni ou mete, epi tou pou ap fè kòb. Ou konprann? So, apre sa, nou genyen pati wobo an ki se smart, e ki se kou an, ki se FL2, so, ki se smart ki pral pale ansanm avè w, ki pral moutre w kijan pou itilize aplikasyon an, e kòman pou fè yon envèsyon anndan MetaTrader 2 e 4 la, timoun. So, apre sa, l ap moutre w bas e sa ki pi piti a pou ale nan intermedio ansanm avèk gran. Ok? So, apre sa, sa w ap gade la se aplikasyon an. Ou ka wè kote pou nik pase dwèt ou an, pou ka voye l ale. So, apre sa, timoun, so, li pa vrèman difisil pou fè yon envèsyon nan aplikasyon an. Poukisa m di sa? Paske se 3 bagay ou fè. 3 bagay ou fè, 3 bagay sa yo, se nik, ou nik mete konbyen pip w ap mete. Apre sa, lè w fin mete konbyen pip lan, epi tou w al bay, ou peze buy sell lan. Lè w fin peze buy sell lan, apre sa, ou voye l ale. Ok? Ou voye l ale. So, konsa timoun. Ou pran 3 a, epi ou pran 3 pou genyen an, epi tou ou voye l ale. So, se yon bagay byen fasil. Sa vle di li pa difisil, li pa difisil, ok? Sa se pati kote ke w ap jwenn klas, live training, tout bagay. So, ou gen crypto, ou gen pati Bitcoin lan. So, nan MV Senjou, kisa nou fè nou menm? Nou renmen lè moun nan kapab fè kòb lan men lib. Paske trading se sa li ye. Moun fè kòb men lib. Sa vle se, sa se pou pati moun ki di konsa yo pa gen tan ditou. Ou konprann? Si w pa gen tan ditou, ou kapab fè kòb ansanm avèk kripto, men lib. Ok? So, kote ke, so, son santav, son santav paske w p ap mete anpil kòb, pou ta di w t ap mete anpil kòb, pou ka pèdi kòb ou, non. E anplis ankò, kòb ou pa nan men nou. Ok? Sa se rezilta, sa se rezilta algorit lan nou genyen. Sa vle di, ou wè, gen plis genyen ke pèdi. Ok? Gen plis genyen ke pèdi, timoun. Sa se kòb ki fèt. Gade byen pou nou wè. Gade, avril 2023. Wè, avril 2023, ou gen dwa wè konbyen kòb nou fè, aplikasyon yo jenere. So, apre sa, timoun, nou gen ti dam sa, ki se Betsaida Martinez, timoun. So, m kwè m pale anpil de ti dam sa nan moman an, paske l ap fè anpil, anpil, anpil bèl bagay nan moman an, ok? Sa se lè li te kòmanse, sa lè li te fèk kòmanse nan biznis lan. Lè sa l potko ap fè kòb. Nou ka wè la, gen anpil chanjman, ok? Gen anpil, anpil, anpil chanjman. So, gen anpil chanjman. Sa m renmen wè a, lè w wè gen kòb se yon lòt bagay. Voye 7, 7, 7, 7 anba mesaj la si se pa vre. So, Apre sa, sa se premye chèk li, ok? Sa se premye chèk li. Premye chèk li nan yon bon semèn, ou konprann? Nan yon bon semèn. Byen gade pou nou wè. So, apre sa, nou genyen mesye sa ki se Yalel Martinez. Yalel Martinez li menm se, li se coach mwen. Li se coach mwen, se li menm k ap ede mwen nan moman an la. So, sa se Yalel Martinez lè l kòmanse ap fè kòb nan biznis lan. Ok? Nou ka wè la, li toujou 3000, ok? So, ay. Apre sa, nou gen frè Yadel Martinez lan ki se Kayel Martinez. So, sa, nou ka wè machin sa, nou ka wè machin sa. Kote ke li menm li pa t gen machin. Pou, e mwen renmen rakonte istwa mesye sa. Istwa mesye sa li menm, li pa, e kòmsi li t ap travay nan yon jou. Ou konn lè gen fèt anplwaye, jou sa menm, nan demen si Dye ve yo revoke li. Epi li deside pou l te kòmanse fè antre nan biznis sa pou l ap fè kòb. Ou konprann? So, m pral moutre nou bon, on bon semèn li. Wè, gade byen pou nou wè. Gade byen pou nou wè. Gade chif yo byen pou nou wè. Ok, timoun? So, sa vle di nan lavi a pa gen anyen ki difisil. Si m ap moutre nou sa, se pa bay. Se moutre m ap moutre nou gen moun, gen moun lè w wè yo pran yon desizyon, yo konn kisa yo vle, yo konn, yo fokis sou yon bagay, yo travay. Paske yo di konsa, sou sa w fokis lan, se li menm ki devlope, ou konprann? So, se menm jan pou mesye sa tou, wè, Yorel Mariano. So, byen gade, timoun. MV Saint Jew li menm, so, m pral moutre nou. Ou wè pati sa? Pati sa se pati pou moun ki vle fè marketing. Ou konprann? Moun ki senpman vle di w sa, ah, dja, m pa vle achte pwodui, m pa vle vann anyen, so, m ap jis fè videyo m. Ou gen dwa di w sa w fè videyo sou TikTok, ou gen dwa di w ap fè videyo sou, tankou moun ki di konsa yo pa gen anyen pou, yo pa konn kisa, ki ide pou yo ta fè videyo paske yo pa ta vle al gouye sou entènèt la. Pa vre, pa gen moun la ki lakay yo ki di w sa, ah, m ta renmen fè videyo wi, men m pa konn kisa m ta fè paske m pa vle al gouye sou entènèt la pou moun pa vin pale lèd de mwen. Hein? Si gen moun la, voye 7 7 ban mwen, hein? Konbyen moun la? Hein? Ki ta renmen fè kòb sèlman paske chita nan yon videyo l ap gade moun. Hein? Konbyen moun la ki ta renmen fè kòb paske l ap fè marketing pou MV Saint Joe? Paske w pa bezwen anpil bagay pou fè marketing. So, nou voye 7 7 ban mwen. Pou tout moun ki ta renmen kòmanse, so, sa se pakej nou genyen nan moman an la. Nou te gen pwomosyon, pwomosyon an fini, ok? Nou te gen pwomosyon, pwomosyon an fini. Se pakej sa yo nou genyen nan moman an, ki se pakej premyè ansanm avèk pakej esansyèl la. Pakej premyè lan, li menm li vini ansanm avèk akademi, li vini ansanm avèk spray, li vini ansanm avèk sesyon training nan tou, li vini ansanm avèk, li gen klas tou ladan, so, n ap ba ou klas training nan tou, n ap ba ou anpil bagay lè ou antre ansanm avèk pakej premyè lan, ok? Paske pakej sa m toujou rekòmande yon moun pran l, paske lè ou antre pou 1200 dola, so, ou jwenn anpil bagay, ou antre tankou yon moun ki k ap fè yon biznis, ok? Ou antre tankou yon moun ki vle fè yon biznis. Se menm jan pou pakej esansyèl la. So, pakej esansyèl la genyen 27 spray ladan. Pou moun ki ta renmen vann spray yo, so li gen spray ladan, ok? Apre sa, nou gen klas prive tou ladan li tou. Nou gen sistèm nan tou ladan. Nou gen klas, nou gen akademi an tou, nou gen training nan. So, gen moun ki ta di konsa, ah, mwen menm m pa vle tout bagay sa yo. Mwen jis vle aplikasyon an ansanm avèk kou a. Nou pa gen pwoblèm, n ap ka ba ou aplikasyon ansanm avèk kou a. So, w ap prale kote moun ki te envite w la, ou pral di konsa, men konbyen kòb ou genyen, men kòman ou ta renmen kòmanse, ok? So, nou voye 7 7 7 7 7 ban mwen si nou konprann, timoun. Apre sa, timoun, nou genyen pati sa ki se pati algoritm. Pati algoritm lan, ki sa li ye? Li se yon kote ke ou gen dwa mete kòb ou, ou mete kòb lan, so, toujou gen moun ki di sa. Mwen mete kòb la labank, li pa janm moute, li pa janm desann, so, m pa wè pou ki m mete kòb la labank. So, ou gen dwa antre nan algoritm lan, ok? Ou achte lisans lan pou 600 dola, pou 6 mwa, konsa, wi, 6 mwa. Pou 6 mwa, epi tou, ou mete kòb ou ladan. Ok? Ou ka wè nan yon ane, konbyen kòb w ap fè. Ok? So, byen gade, nou byen gade foto a, timoun. Ok? Byen gade foto an. Paske tout enfòmasyon yo nan foto an. So, pou si ou ta gen kèk dout, tou pwofite poze kesyon an depi kounya pou m ka reponn kesyon an. Ok? Apre sa, nou gen pati algorit lan toujou ki se youn pou 1000 dola. So, kote ke sa pou 1 an. Ok? La pou 1 an. So, w ap fè plis kòb tou. Ou konprann? W ap fè plis kòb tou nan sa. So, m gentan gen, m kwè m gen de moun la, de moun a twa moun ki gentan ap fè kòb nan pati otomatik la, timoun. So, mwen vrèman renmen pati otomatik la, paske gen moun ki di konsa, ah, mwen m pa gen tan. Non, menm pou pase dwèt la, m pa gen tan. Ok. Ou pa gen tan pou pase dwèt la, men w ap gen tan pou gade si kòb ou moute, si kòb ou desann. Di m manti. Nou voye 7 7 ban mwen. Hein? Li di l pa gen tan pou l pase dwèt li. Èske l p ap gen tan si l mete kòb la pou l gade l? Pou l gade si kòb la moute, si kòb la desann. Hein? So, ok, timoun. M ap rete tann kesyon yo, ok, timoun, m ap rete tann kesyon yo. Si nou gen kesyon, tou pwofite poze yo. Ok? Nou gen Judeline la, nou gen Blanchard, nou gen yon iPhone, e nou gen yon Charles Jonathan. So, nou poze kesyon, ok, timoun? Nou poze kesyon, timoun. Ok, èske se yon moun? Ok, m te gentan reponn kesyon sa. Ok. Konbyen moun la ki ta renmen kòmanse, men li pa konn kijan pou li kòmanse? Li pa konnen ki package li ta sipoze pran. So. M pral moutre nou aplikasyon an ke mwen genyen an nan moman an la. Ok, timoun? Ok. Compartir. ¿Qué pasó, baby? Comenzar. ¿Qué pasó? Mami, papito, vea. Ok, timoun, m pral pataje ekran ansanm avè nou pou m ka moutre nou aplikasyon mwen genyen nan moman la. Kote ke ou gen dwa, kote ke ou gen dwa fè kòb ladan chak jou. Chak jou Bondye mete ou gen dwa fè kòb ladan, ok? Paske chak jou yo voye sinyal ba ou, se sèl le dimanche konsa, tankou le dimanche konsa, li fèmen, le samedi tou li fèmen. So, le dimanche m kwè li ouvè, li ouvè, li ouvè bò 6 è ou 5 è, m kwè, mache forex la, ok? So, ok, n ap gade ekran m nan la, pa vre? Nou voye 7 7 si n ap gade ekran. Ya, n ap gade ekran, timoun. Nou wè ekran telefòn nan? Transmisión de la pantalla se interrumpió. Ok. Bueno, se interrumpió. Vamos. N ap rebay li ankò paske li bay. Ok. Comenzar. Ok. So, men aplikasyon, timoun. Ok. Nou ka wè lè nou antre anndan aplikasyon, nou jwenn anpil ti bout videyo. Ok? Ti bout videyo sa yo, se yo menm ki pral di w kijan pou konekte ansanm avèk broker a. Ok? So, si w te gentan nan ansanm avèk mwen nan semèn sa ki sot pase a la, ou t ap gentan fè 648 dola sa. Ok? Apre sa, la ou gen dwa wè kòman kòb la moute, kòman bagay la desann, ok? Apre sa la, Nou genyen smart. Kote ke nou ka poze Smart kesyon, ok? Ban m gade. Avè l, nou prale la. Sa se kote lè yo voye sinyal la ba ou. Pou w al fè envèsyon. Ok? So, la se, ok. Sa se envèsyon ke mwen fè, ok, timoun? Sa se envèsyon ke mwen fè, sa se kòb mwen fè, ok? Apre sa, men pati mwen di w kote ke w ap jwenn live yo, bay kripto an, so, sa se pati w ap jwenn live yo, ok? Apre sa, nou gen pati kote Smart ap pale ansanm avè w la nan klas la. So. Sa se klas la mwen genyen an. Se klas sa pou genyen pou ka itilize aplikasyon an. Ok, timoun? Se klas sa pou genyen pou ka itilize aplikasyon. Vamos a hablar de cómo empezar y prepararse para convertirse en un gran erudito en About to Academy. Adoptar una mentalidad de crecimiento, el trading es un viaje que requiere aprendizaje y adaptación continuos. La adopción de una mentalidad de crecimiento le permitirá aceptar. Ok, di m kisa nou gentan aprann la. Di m kisa nou gentan aprann. Kisa nou gentan aprann, eh, timoun? Nou voye 7 ban mwen si nou gentan aprann yon bagay. Pou jwenn klas la, Judeline, fòk ou antre nan MV Saint Jude, ok? Fòk ou antre nan MV Saint Jude. Paske klas la nou ba ou nan MV Saint Jude an, sou 12 mwa, y ap ba ou lisans ou kote ke w ap yon trader, ok? Ok. So, timoun, m pral moutre nou foto mwen te fè ansanm avèk David Moniti. Ok. Mwen te fè foto ansanm avèk David Moniti. Ok. Men, mesye sa, se li menm ki David Moniti an, timoun. Li menm ki David Moniti. So, kote ke li menm li se youn nan moun ki fonde MV Saint John. Ok. Apre sa, m gen de ti medam sa yo, timoun. De ti medam sa yo, se moun k ap fè kòb anndan MV Saint John nan moman an, ok? Yo pa ayisyen, ok? Yo pa ayisyen, ok? Yo se Meksiken. Sa vle di, nenpòt peyi ou ye a, ou gen dwa fè kòb nan MV Saint John. Ou pa dwe minimize tèt ou, ok? Apre sa ankò, mwen gen mesye sa ki se doub dyaman, doub dyaman nan MV Saint John. Doub dyaman li ye nan MV Saint John. So, mwen toujou di, nenpòt moun k ap pale avè m, m toujou di konsa, ou pa dwe kite ankenn, ankenn, ankenn moun minimize ou, paske, so, paske, pa gen moun ki plis pase moun, ok? So, nou voye 7, 7, 7 anba mesaj la ban mwen. Si nou tande mwen, si nou konprann, si nou tande m, si nou konprann mwen, ok? Ah, nou gen kesyon toujou, m ap tande nou. Si nou gen kesyon, m ap tande nou. Avè. M ap tann kesyon yo, ok? Nou ekri kesyon yo, m ap tann yo. M ap di w la. Mwen menm lè m t ap kòmanse nan biznis sa, yo te di m konsa, paske lè, se nan yon reyinyon konsa m te ye tou, se nan yon reyinyon konsa m te ye, apre sa yo te di m konsa. E, paske lè ti dam nan te mande m si m te gen kòb pou m te kòmanse, mwen te di l konsa, so mwen pa genyen kòb. So, paske m pa t genyen vre. Ni mwen, m pa t gen, m pa t gen kòb pou m te kòmanse. M pa t gen kòb, m pa t konnen kote m ta pral jwenn 1000 dola, 1200 dola, 600 dola. Non, m pa t gen sa. M di m pa t genyen. So, li di m konsa. So, kòman ou santi w paske ou pa gen kòb la pou kòmanse, pou envèti nan tèt ou, Paske se pa nan. Ok. So, apre sa, lè l di m sa, m di konsa. Bon, gade l ap mande m kòman m santi m. M pa santi m byen, bon, m pa gen lajan. Tout moun bezwen lajan pou yo fonksyone, mwen m pa gen lajan. Kòman m ap santi m? M ap santi m byen? M bezwen lajan. Li bon. Non? Ok. Donk, gade, kijan n ap fè jwenn klas la? M kwè m reponn kesyon sa ankò. Kisa m ap bezwen pou m antre nan MPC Angel? Nan MVC Angel pou antre, so, ou bezwen gen yon kont bank, ok? Ou bezwen gen yon kont bank pou lè y ap peye w, tande? Pou lè y ap peye w. Apre sa, ou bezwen genyen, m toujou di moun nan, yo toujou bezwen gen yon kaye, ok? Ou bezwen genyen yon kaye pou ekri pwojè ou genyen yo. Kisa, pou kisa w ap antre nan MVC Angel, ansanm avèk pwojè ou genyen, ok? Se sa ou bezwen. Ok, apre sa ou bezwen kòb la pou fè envèsyon an. Ok? Ou bezwen kòb la pou ka antre. Gon lòt moun ki ekri m ankò, wi. Mwen se kòb la mwen poko genyen ki fè m poko antre. Se yon iPhone. Ok. Ok. Apre sa, yo di m konsa, kisa m ta fè nan tout mwa sa yo ki sot pase yo, ki fè m pa gen kòb? Ok? So, iPhone, poze tèt ou kesyon sa, kisa w ta fè nan tout mwa sa yo, paske se iPhone mwen telefòn nan make. Mwen telefòn nan make iPhone, li pa make non moun nan. So, kisa w t ap fè nan tout mwa sa yo ki fè ou pa gen kòb nan moman an pou envèti nan tèt ou, nan edikasyon w? Ok? Se menm kesyon an, yo te poze m yo, se yo menm mwen poze nou. Ok, timoun? M ap tann kesyon nou toujou. Pou moun ki ta renmen fè pwomosyon pou MV Saint Joe, nou genyen maketin dijital lan. Kote ke maketin dijital la, ou gen dwa itilize l pou pwòp benefis ou. Ou konprann? Maketin dijital la, ou gen dwa itilize pou pwòp benefis ou. Konsa tou, ou gen dwa itilize, tankou mwen, m te pran maketin dijital la paske m te bezwen konn kijan pou m itilize rezo sosyo a byen. So, m te bezwen konn kijan pou m te itilize rezo sosyo a byen. So, se sa k fè mwen te pran maketin dijital la. E nan moman an la, mwen nan training nan la, timoun. Nan training nan mwen ye, so. Paske se ladan mwen ye nan moman an, paske e li menm k ap bay kòb, anpil kòb. So, tout moun ap fou pou li, e pa mwen ki pou pa fou pou li, ok? Ok, timoun, m ap tann kesyon nou. Si nou pa gen kesyon ankò, pa gen pwoblèm. Apre sa, timoun, nou gen yon gwoup, nou gen yon gwoup. M gen yon gwoup mwen fè pou tout moun ki bezwen konnen plis de training nan, ok? M gen gwoup sa. Si w ta renmen ladan, ekri mwen, di m ou ta renmen nan gwoup la pou m ka mete w ladan, ok? Kote ke m pataje tou moun k ap fè kòb nan moman an ladan yo, ok? M gen yon mesye ki se doub dyaman nan MV Senjo. MV Senjo ankadre moun anpil, wi timoun. MV Senjo ankadre moun anpil, anpil, anpil. Se sa fè m renmen MV Senjo. So. M ap tann kesyon nou, tande boubou m yo. Li dòmi. Ay, li dòmi. Ok. Ok. Si w se manman, pa di se pitit ki fè w pa fè yon bagay. Pa lage chay sou timoun yo pou mwen, silvouplè. Ok? Pa lage chay sou timoun yo pou mwen, silvouplè. Paske mwen, mwen gen de, m gen youn sèlman ki vo twa. Ok? Ok, Judeline, pa gen pwoblèm. So, m gen yon timoun ki vo twa timoun. Li rele Alicia. So, ti pitit sa li vo twa timoun. Twa timoun. Twa timoun. Ok, apre sa m gen Alexandra la. Bon, Alexandra li menm e lèt li bwè. Alexandra e lèt li bwè ase. Ah, men la. Ah, wi. Ok, Alexandra, ou tande m ap pale de ou, pa vre? Ok. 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 Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tande, Judeline. M pral fè sa kounye la. Ok. Men m gen 5 moun la. Oh, mwen fè 5 lan avè. Dakò. Men, e Charles, Charles Jonathan. Charles, m ap tande w, ekri m anba mesaj la pou m ka konnen, ok? Paske m toujou wè Charles konekte, men m pa janm ka konn kiyès ki Charles la. Ah, ok, ok, ok. Se sa m ap di, m di moun sa m konnen, paske l toujou konekte. So, m di moun sa m konnen paske l toujou konekte. So, men m pa janm ka konn ki moun. Ok, Max. Ok, ou pa gen kesyon? Ou pa gen okenn dout pou m ka rezoud yo pou ou kounya? Ok, timoun, m p ap ka rete ansanm avèk nou anpil paske m gen yon lòt reyinyon m pral fè la ankò. E moun ki ta renmen nan gwoup yo al kite mesaj pou mwen, mete m nan gwoup la pou m ka aprann plis. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, nou pase bòn sware, tande timoun. Bye bye. Bye bye.